Epi n ap salye Mechanste ki gen yon bèl albòm. Men Mechanste fò w pale. Fò w pale. Li lage yon nòt, wi. Li lage yon nòt? Yeah. Ok, trè byen, trè byen. Yeah. Nòt la, menm lè gen nòt, fò Mechanste vin pale li menm pèsonèlman. Paske mwen menm m pral di nou byen. M pa konfime non. M pa konfime. Epi n ap salye Mechanste ki gen yon bèl Epi n ap salye Mechanste ki gen yon bèl albòm. Men Mechanste fò w pale. Fò w pale. Li lage yon nòt, wi. Li lage yon nòt? Yeah. Ok, trè byen, trè byen. Yeah. Nòt la, menm lè gen nòt, fò Mechanste vin pale li menm pèsonèlman. Paske mwen menm m pral di nou byen. M pa konfime non. M pa konfime, men sa m sispèk Mechanste pran m te pran ladann. M te pran afè m, men m pa t pale. Ou pa t vle pale, yo m jwenn nouvèl la. Ok, nouvèl la. Ou pèdi lajan tou. Ben, ok, ban m yon ti volim. Ban m yon ti, ok. Guy Wewe, m pèdi lajan nan Wizkid ane pase. 20K. Yeah, m pèdi 20 000 dola. Guy Wewe, ban m yon ti monitò, ki yo fè konsa sa? Eh? Antèn mwen wo. Antèn ou wo kou sa. Tande, ane pase yo manje. Eksplike kijan w te pèdi l. Tande, ane pase, fò m di nou byen, mwen menm, mwen menm, m pa konfime, men nan sa m sispèk Mechanste pran an, tande byen sa m ap di nou, se pa konfime, m pa gen yon konfimasyon, men nan sa m sispèk Mechanste pran an, Ou te pran ladan. Ane pase m te pran ladan l. M pa t pran ladan l pou featuring, men m te pran ladan l pou m te fè yon event. Ane pase anwo, m pèdi 20 000 dola ameriken nan Wizkid. Johnny New York mete 5 000, m te met 15 000. Nèg yo di nou, nèg yo fè yon website, tande byen, se pa konfime de kote pa m avèk Mechanste, paske m pa pale a misye. Men sa m ap di, sa m ap di Mechanste, si gon bagay ki pase, ou ka gen kran pou vin di fanatik ou men sa k pase. Menm jan mwen menm m te pran kou a, men se pa featuring mizik, m just ret m pran bal mwen ofon. Men si se sa k pase w, ou pa gen pou krent men. Nenpòt. Poko janm eksplike kou a non brother. Tande, ban m eksplike kou a byen byen. Ane pase anwo, gon website nou tcheke pou nou te fè Wizkid an Ayiti. Se te mwen menm avèk Johnny New York. Johnny di m, nèg yo di nou y ap fè Wizkid vini an Ayiti pou nou, paske se Tony Mix, on nèg ki renome, y al gade Instagram mwen, yo gad tout lòbèy m fè, yo di, yo, ben, you the biggest Haitian DJ, you the biggest Haitian in the Caribbean, bla, bla, bla. M di, yeah, yeah, you know that, bye, thank you so much. Nèg yo felisite m, bèl travay, yo voye, y al nan tout YouTube, y al pran tout screenshot mwen, yo voye ban mwen. Yo di m, yeah, pa gen pwoblèm, Wizkid, n ap fè Wizkid vini pou ou, bagay sa yo, n ap fè Wizkid vini pou ou pou 35 000 dola. Yo, ane pase Wizkid, wi, pou 35, ane pase, Wizkid te pi gwo atis ke Burna Boy. Ok? And Davido. Nèg yo di y ap fè Wizkid vini pou nou pou 35 000 dola. Johnny di m, Tony, sa s on piyay. Kiyès ki p ap chache piyay? Ki moun ki p ap chache piyay? Ok, m di Johnny, n ap fè pwogram nan a de. Johnny di m pa gen pwoblèm. M di Johnny, nèg yo mande pou nou vèse 20 000 dola. M di m ap bay 15 000, Johnny ap bay 5 000. Tande byen sa m pral di nou. Yo, m ap pale a misye nan telefòn, misye di, yo, yeah, Tony Mix, you send the money? M di, no, give me one second, bro. I'm in the bank, I'm gonna send the money right now. Misye di, I'm waiting for the money. Listen, guys, pandan misye ap pale avè m, misye di, yo, Wiz, so we gotta go, man, we ain't got time to waste. E kòmsi m nan di w, pandan misye ap pale avè m nan telefòn, misye tou di Wizkid bò kote l. Misye di, yo, Wiz, yeah, yeah, we gotta go, man, we ain't got time to waste. I'm talking to Tony Mix, man, he gonna fix the contract. Misye di m, Tony ap fikse kontra, bagay sa yo, nou pa gen tan pou n ale. M di misye, yo, can you call me on video? I just wanna see Wizkid. Misye di, yo, you can't do that, bro, because money first. Sa vle di fò m voye kòb la anvan pou m wè Wizkid nan videyo. Epi yo, e lè m di Johnny, ann voye kòb la. Johnny voye 5 000 dola sou account mwen. M al nan account mwen, m pran 15 000 dola ameriken. Epi nou voye kòb la bay misye. Mezanmi, m ap tou di nou sa jodi a. Man, kòb la annik konfime. On sèl bagay m konnen m wè nan lavi m, kòb lè annik di money send, sa vle di kòb la al jwenn nèg yo, l tonbe nan account nèg yo. Kòb la tonbe nan account nèg yo a 5 è 47, a 5 è 49, nèg yo bloke m. M di, yo, Johnny, sa k pase? Johnny di Tony nou pran nan scam. M di, kisa? M di Johnny, sa k scam nan? Li di, nèg k ap fè fwod sou entènèt. On sèl ba konesans m konnen m genyen, lè m rele misye, telefòn misye fèmen, telefòn misye bloke m. On sèl konesans m genyen. M moute kabann mwen, m fèmen telefòn mwen epi m dòmi. M leve nan 2 jou. Lè m leve m di Johnny, how was everything? Johnny di, they got the money, nèg yo pran kòb nou. M di, ebyen ban m redòmi ankò. M dòmi pou 5 èdtan. Lè m leve, se ti soup yo ban m, ti te. Jan w renmen ti lajan w. Jan m, mesye, pou nèg pèdi 15 000 dola US ane pase, epi m di, bon, m p ap pran nan kou sa ankò. M pa konfime, men m sispèk se nan sa Mechanste pran. Mechanste, si w konfime ke se nan sa w pran, vini pale a pèp ou, di pèp ou, ou pran nan scam, ou pran nan Kendrick, whatever. Katedral! Nou p ap di bò katedral, paske misye envesti yon kòb, man. Nou p ap pran plezi nan sa. Men n ap di, ou ka di ke, mezanmi, so guys, fanatik mwen, I'm sorry. Pa lajan k fo non, man, se Kendrick la k fo, wi. Tande, yo, annik parèt, just di tout moun, si se mwen pa konfime de kote pa m, men si se sa ke l ta ye, Mechanste, mwen menm, Tony Mix, m ap toujou renmen w, m ap toujou kanpe dèyè w, e fanatik ou ap toujou renmen w. Si se nan sa w pran, just gen kran vini di moun yo, yo, m te bay yon kòb, yo konfime m se Kendrick, epi se pa li, whatever, bla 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 bla. E si se li tou, epi just kontinye fè pwojè a. Epi mwen menm, nou konn sa deja. Ou gen, m gen, m nan bak ou baz. Ou konn.